Pafwa se nou menm ki koz mari nou gen fanm deyò. Poukisa? Anpil nan nou tèlman kwè nan Bondye, sa fin rann nou pa bay nèg nou tan. Tout jounen yon bib nan men w epi maten midi swa w legliz. W ap plede met yon pakèt gwo wòb long ki kouvri zòtèy ou san stil anndan kay la, menm grann ou pi bwòdè pase w. Pou kantite limena ki gen deyò a, ou menm pa pran swen tèt ou, pa fè kò w bèl pou bay mari w feeling. Fon ti depoze Chandesperans lan epi al nan studio, al fè zong ou, al fè mekòp, figi w gon seri gwo grenn bouton ladan l tankou e klavye òdinatè. Chak jou nan jèn, w ap priye Bondye pou l pa kite fwa ou kraze, men ou menm ou pa janm fè efò pou atire nèg la fizikman. Mari w konn fon semèn nan kay la, l pa janm wè tete w, lè w fin benyen w pa pè met 25 kilòt epi 17 kolan. Ou sanble yon gwo bal pèpè nan lari a, w toujou boure tankou moun fou. Lè w pran levanjil la twò oserye, sa vin rann menm yon zanno pou met nan zòrèy ou, panse w pral nan lanfè. Ou pa nan les, ou pa nan perik, menm pèmanant ou pa met nan tèt ou paske w bezwen al nan paradi, pandan cheve w rèd tankou e kòd batiman. Se grav wi. Ou gen 7 pitit a nèg la pandan chak swa w nan vèy de nwi. Ou fidèl se vre, men lè w pral nan misyon ou pa pè fè nenpòt 15 22 jou deyò, ebyen se tou nòmal lè w retounen nan kay la pou jwenn sèvant lan gwòs. Anpil fwa relasyon nou kraze, se nou menm ki koz wi paske nou chaje defo. Gen nèg nou wè k al pran fanm deyò, se paske madanm ni pa ba l atansyon. N ap di mari nou vagabon pandan nou san cham, nou san afeksyon. Nèg la marye avè w, se kòmsi l te marye ak yon gason parèy li. Baba!